pou nan pran dekrè. Yo pa t, konstitisyon an pa prevwa fè dekrè ditou. Donk si w rive nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, e m tris wi, wè sa anbasad la soti a, si Jovenel te gen moun sou li, fò l ta deklare dam nan persona non grata wi. Paske se yon mank dega wi. Se yon mank dega wi lè l di w kareman ou pa dwe nan afè pran dekrè limite. Se jan w ap dirije. Donk kòman w rive imilye tèt ou nan pwen sa a pou kite se yon diplomat k ap di w ke w monchè dekrè a pou w pran ni se bagay ki gen rapò a eleksyon. E sa yo di a se vre. Se sa Preval te fè. Li pran yon dekrè paske fòk li òganize eleksyon pou l soti nan vid ke li ye a. Li pran yon dekrè epi an nou di l tou ke petèt li ka oblije pran yon dekrè pou lavi moun, pou moun manje, pou moun pa mouri, etsetera. Se sa anbasad la vin di l. Se kòman pou l gouvènen wi l vin eksplike l la. Sa vle di wè sa, li vyole tout konvansyon, bagay konvansyon de Vyèn, konvansyon bagay sur les relations diplomatiques wi. Etazini pa gen dwa vin di w kòman pou dirije, pa pran dekrè pou sa, se pou sa pou pran dekrè. Se sa yo di l la wi jounen jodi a. Ou kwè ou wè nan kisa n tonbe? Kounye a nou Jovenel tèlman met peyi sa tèt anba, li mete menm demokrat ke nou sòm nan yon dilèm. Le dilemme de savoir, èske nou ka aksepte yon pwisans etranjè vin bay dikta ak nou menm isi pou n di n kòman pou n dirije? Le dilemme de savoir, èske nou pa t bezwen sa vre? Paske se li k mèt li k ka fè l frennen vre. Paske sa w konstate, la Fédération des barreaux d'Haïti, li reyini, yo di Jovenel dekrè l sa yo ilegal. Li pa okipe pyès moun. La Fédération des barreaux, pou moun konprann, nou gen 18 jiridiksyon de jistis nan peyi a. M antann ke nou gen 18 bawo tou. Kwadèboukè gen pa l, e Pòtoprens, etsetera. Donk, se tout ki reyini ansanm, se sa la Fédération des barreaux ki di dekrè sa yo w ap pran yo ilegal. Jovenel pa fè ka. M pa menm tande yon konseye pale de sa. Sa pa gen enpòtans pou yo. Anbasad amerikèn vin di sa a. Si w se yon moun, leve, bon menm si w nan ilegalite, fè yon frekansite. Reponn yo di yo pa gen dwa fè w bagay konsa. Èske nou konprann sa m ap di an? Menm si w nan ilegalite, wi, menm si w dezòd. Bon, montre m ke w gen yon san Desalin, gade m ap gade yon elèv yè Jakmèl ki ap arete, se kout pye l ap bay polisye yo tou. Nèg yo ap ba l kou, l ap ba yo kou tou. Sa montre w li se san Desalin. Ou menm si se pa mantalite esklav la k sou ou, reponn blan, fè yon tweet, di l pa gen dwa. Raple l alòd, di si l kontinye konsa, w ap deklare l persona non grata. Paske l pa gen dwa fè w sa vre. Li pa gen dwa di w men ki dekrè pou w pran nan sa w ye a. Sa l di yo se vre wi, men se pa li k pou vin di w li. E de fèt, ou pral wè esklav la, ki konpòtman l pral gen. Pa gen yon lòt dekrè k pral pran ankò. Se li l tande. Alò mezanmi, kòmsi bagay sa yo pa dwe sèvi nou de leson pou n di nou pa ka met jan de moun sa yo sou pouvwa. Se yè wi, ou ka pa t ap tande m ap raple m rapò Maniga te gen avèk lèzameriken. Se yè m ap raple la a, lè Etazini voye mande pou yo voye Jean Claude Paul ba li paske l nan dwòg. Maniga di wi, m p ap dakò pou m fonksyone avèk moun ki nan dwòg paske se yon bagay k ap detwi jenès la. Yon nèg konsa fò l jije, kondane. Men voye dokiman an ba mwen. L ap itil lajistis ayisyèn. Et il y a ce qu'on appelle en droit international public le lieu qui régit l'acte. Se isi l fè l, m pa ka voye l ba ou. Voye dokiman bay jistis ayisyèn, nous sommes suffisamment équipés pou n jije l. Se yè n ap raple sa wi. Epi jounen jodi a ou gon, eskize m, m pa renmen joure, men pou w gon esklav, kounye a chak blan an di l, m gen enpresyon si blan an di Jovenel, écoute, lè w nan palè a fò w pa pipi se lè w lakay ou. Misye ap fè yon jan li mare pipi l. Èske w konprann? Men eskize m yon segonn, ou di esklav. Esklav ki te ayisyen yo, yo te panse fè Bwa Kayiman yon lè. Yon esklav gen kèlke bagay ki siperyè pa rapò a sa m wè la. Paske prezidan tout awogans ou wè w ap di l genyen an, li genyen l depi lè l vote kont Venezuela wi. E se Sa etone m li pa di sa lan radyo pou l pa bat lestomak li, li di bon m sot vote kont Venezuela, m kab fè sa m vle. Donk li menm se sa l genyen. Donk zèpòl li kare depi lè l bay vòt kont Venezuela. Donk e se sa li konnen l byen a blan, li ba li vote kont Venezuela, l byen a blan, l kab fè sa l vle. E lon sèl bagay l entelijan. Yo avè l, paske se li yo vle. Se li ki gen grann zanno kay òfèv. Se jan de moun sa yo vle. Men si w pa menm ka fè sa, kòmsi w panse blan an pral pèdi lafas nèt nan sipòte w nan 7 fevriye 2022? Èske w wè yo janm ka di l? Se li yo vle tou wi. Blan an se li l vle tou. Li vle 7 fevriye 2022 a. Men l pa ka oze l di l paske l wè, li wè prezidan sa a tèlman pa kanpe sou anyen, si li menm l al angaje l nan yon pwosesis 2022 byen fasil avè l, li ka mele. Alò, dayè, si w ap gade tweet lan, sa yo di l, nou poko menm vin nan tweet lan. Se bagay, se kondisyon k mennen tweet sa a ke nou te toujou ap eksplike l ke l pa konprann. Jovenel, ke m pa janm konprann kisa k motive l, li, depi lè nou vin rive nan vid sa a ke nou ye a, san parleman an, m wè misye se, kòman yo rele ti mizik dous gran nèg jwe, danse yo, m wè se li l ap jwe nan palè. Se mizik sa yo misye ap jwe nan palè. Alò, se yon figi, m pa wè nonm nan ap danse vre. Kòmsi tèlman l kontan, il est joyeux. Il est aux anges tankou Gilbert. Tout deklarasyon l se yon nèg ki kontan. Ou sonje lè palman manda l li leve vè minwi l pa ka dòmi pou l al fè tweet ke l konstate kadisite. Pa menm te gen kadisite. Answit l ap fè yon deklarasyon m kwè se te yon 8 mas kote l ap di men konbyen sikonskripsyon se fanm sèlman l ap aksepte kandida. Epi. 35 sikonskripsyon epi l ap mache nan sal la. Ou wè l se yon enbesil ere. Ekskize m ekspresyon an. L ap mache nan sal la epi li di w, ekout, wè sa a, si te gen palman nou pa t ap janm jwenn li. Sa vle di, se sa m rele yon enbesil ere. Sa vle di yon nèg ki gen responsabilite pou l fè eleksyon pou tout enstitisyon yo ap mache, Se sa l prete kòm sèman wi. Wè sa l fè la a, se tankou yon fòm de parjure, li bay manti sou sèman. Li prete sèman pou l di l ap respekte, fè respekte konstitisyon, e yonn nan pi gwo pilye konstitisyon an se lè tout enstitisyon n yo ap mache, respè, le bon fonctionnement des institutions. Li di w sa l ap bay fanm yo la a, 35 sikonskripsyon ke yo pap gen gason k anfas yo a, tande Oma, tande. Li di w sa, si palman an te la nou pa t ap janm jwenn ni. Sa vle di se yon nèg ki pran plezi pou nou fonksyone avèk defayans enstitisyonèl la. Donk ou wè, ou wè se yon nèg ki chwazi sistematikman pou l alèz pou l dirije san bag. Gen de bagay. Gen de bagay, yo konn di w plimen poul la men pa kite l rele. Ekout, menm si ou gen dwa kontan palman pa la, men ou pa kab di l piblikman piske se responsablite w pou te fè eleksyon an. Kòman m rejwi m de sa la a? E tankou w gen timoun ki sou responsablite w epi w tande yonn tonbe an senkòp, sa a mouri grangou, epi piblikman w ap di, a, m ap gen mwens chaj jounen kounye a. Sa vle di se yon pè iresponsab, se prizon ou merite pou sa w ap di an. Donk, misye konnen l gen yon boulva devan l. Paske ameriken di l sipòte l, se kounye a n ap rantre nan tweet anbasad la. Li konnen l gen yon boulva devan Noma pou l tonbe fè bann dekrè adwat agoch. Kounye a, san dout, li bezwen di bon, li gen dwa rete l met di w drapo a n ap monte l a setè kounye a oubyen a sizè di maten. Li pran sa l vle. Alòske si l se yon nèg ki te entelijan pou l pa t soulve pèp li kont li, wè levye sa a ke l genyen an, li t ap itilize l le mwens ke posib.